konvèjans, epòk blòdè pran rasin. Depi w ap viv nan lamas, nenpòt ki lè li grenadye alaso. Y ap libere Barnabas, pran nenpòt. An Ayiti, kote ke yo deja prepare yon bis pou yo kapab voye Ayisyen yo ale nan peyi yo, paske gouvènman dominiken an deja pran lè desizyon epi pou yo kapab pran de prekosyon atravè de maladi kowonaviris la ki toujou kontinye ap fè de aktyalite ki trèman grav. E kote ke nou jwenn maten an, e bis sa deja jennen, sa n ap gade la ki plen Ayisyen ki deja andedan. E sa nou wè deyò yo, se sa ki deja an planifikasyon, k ap prepare, e pou yo kapab travay, pou yo wè èske yo nan kondisyon pou yo kapab ale maten an, pou yo ale nan peyi yo. E nou jwenn kote ke Ayisyen yo deja pa ka sipòte ankò, yo deja pran desizyon, ebyen pou yo kapab ale. Men yo, men yo, men yo, gade kòman Ayisyen yo ap moute. Men yo, sa se tout Ayisyen ki deja an kous ki prale. Bon, nou kapab di maten an, Bondye deja fè yon gran gras pou yo, pou yo kapab an kous, pou yo kapab sòti, epi ale nan peyi yo, al kontinye pase ti rès moman tan ke y ap pase anba sa k rele maladi kowona viris la k ap fè aktyalite nan peyi a. Tout sa n ap gade anba yo, tout se Ayisyen toujou. Sanble ke bis la p ap gen kote pou l ta kapab mete kantite de Ayisyen ki deja an desizyon pou yo ale an Ayiti. Men yo, men yo, men yo, men yo, sa se tout sa k rele moun ki an desizyon pou kapab ale an Ayiti. Nou jwenn andedan bis la, e bis sa n ap gade la, li deja plen Ayisyen e ki deja an kous pou yo ale an Ayiti. Mezanmi, maten an, nou santi nou kontan, si ki se samdi 25 avril, 25 avril 2020, kote ke nou jwenn Ayisyen yo deja an kous, yo pa an desizyon pou yo rete an Repiblik Dominikèn. Ayisyen sa yo n ap gade la, yo soti, se nan tou Hoya del Caimito, kote ke ki bay anpil Ayisyen, e nou jwenn gen Ayisyen ki soti patou kote ki vin nan bis sa pou yo kapab ale an Ayiti. Epi tou, pa bliye, ap toujou gen vwayaj pou kenpòt moman nou ta an desizyon pou yo kapab ale Ayiti. Gade kòman mesye yo ap moute bis la. Men yo, men yo. Sa se moun k ap soti nan bis la, k ap moute desann pou yo kapab ale an Ayiti. Men, men, men. Ale, antre, antre, antre. Ano, tout moun yo ki bagay, ban m sa pou mwen prete a. Kale yo. Yo tounen tout nèg yo kale a. Sa se Ayisyen ki deja nan bis la ki prale an Ayiti. Epi non, tout moun yo kale a ban m. Men yo, men yo.